Fanm ka detwi w nan plizyè fason man. Emosyonèlman, fizikman, mantalman, fanm ka devaste lajan w. Men tou, fanm gen kapasite pou yo transfòme vi w. Fanm gen kapasite pou yo ka transfòme de bout blòk an kay abitab man. Mete vi nan yon kay. Fanm ka ba w pitit. Fanm ka ede w fè kòb. Fanm ka ede w emosyonèlman lè w santi w ba man. Fanm ka fè w santi ou ka gen tout mond lan nan fokis sou rèv ou. Fanm ka ba w lanmou, lwayote, fidelite, respè. Fanm ka antreteni w, nouri w. Yo ka fè w gason ou sipoze ye a. Yo ka fè w vin yon pi bon vèsyon de ou menm. Fò w konprann pati sa tou. Kidonk man, fanm s on deyès ou sipoze gen kote w. Ou ka viv san yo, men ou pa ka viv san yo. Fanm s on nesesite pou tout gason ki vle atenn on bon potansyèl. Men, fò w konn chwazi. Ou pa pral chwazi nenpòt fanm. Se poutèt sa li enpòtan pou w fè yon bon chwa pou antre yon fanm de kalite nan vi w. Yon fanm ki gen tout kalite sa yo, tout bon kalite sa yo, pou vin yon nèg ki gen plis valè ke jan ou ye a. Anpil fwa gason sèlman chwazi fanm sou bote yo. Men yo pa fokis kisa fanm sa ka pote pou mwen aprè sèks, aprè bote l la. Èske w konprann? Fokis sou bagay sa yo. Lè w ap chwazi yon fanm pa sèlman atire pa bote l. Ki lòt kalite li ka gen lakay li? Toujou veye bagay sa yo. E pa sèlman sèks ki enpòtan. Gen anpil fanm deyò a. Chwazi avèk entèlijans.